Bonjou, medam e mesye, bonjou, bonjou. Se Patrick Amazan k ap antre lakay nou pou m salye nou. Kòman tout moun ye? Ebyen, jounen jodi a la, nou konnen depi avan yè, te nouvèl la tonbe nan laprès. Alò, n ap pale de laprès amerikèn epi nan medya ayisyen ki an Ayiti, kote ke yo ta fè nou konnen ke anbasad amerikèn ki chita nan Taba, gen pou yo fèmen pòt yo nan jou k ap vini an la, an palan de le 20 desanm, medam e mesye. Anfen, daprè sa yo ta fè konnen ke, m kwè le 19 novanm y ap ouvè, ebyen nan 19 novanm sa a, yo di tout moun ki gen aplikasyon ki te deja la deja, yo pral bay yon limited service, sètadi ke se pa tout sa ki aplikasyon ki deja la, yo pral process tout. Limited service, kote ke yo prale, moun ki te aplike pou rezidans, moun ki te fè demann viza, etsetera, pou jiskaske le 20 desanm sa rive. Men yo ta fè konnen ke desizyon sa a, se te yon desizyon pèmanan. Sètadi ke se pa yon desizyon kote yo di ke pou le moman la a, akoz de kriz peyi a ap travèse, ke n ap fèmen pòt nou, epi n ap reouvè ankò. Non, pa gen sa. Enben, yo ta fè konnen ke y ap fèmen pòt yo pèmanan nan mwa desanm, le 20 desanm. Alò, le 19 novanm, pòt la ap ouvè pou tout moun ki konnen ke yo te fè laplikasyon, e pou kèlkeswa viza, e pou relatif, tankou fanmi k ap viv pa lòt bò dlo, oubyen si w gen moun ki te siyen yon petisyon pou ou, enben, se konsa ke pou n al chèche fouye zo nan kalalou pou n konnen nan ki sa ki nan, nan ki pwen aplikasyon an ye. Si w te vle aplike pou viza tou, ou gen yon chans tou, depi w gen tout dokiman yo, ke w kapab fè sa. Men, se pou yon limited service, se pa tout moun yo kapab reponn. But se pye kout pwen devan, medam e mesye. Enben, yo ta fè konnen, popilasyon an ta fè konnen ke yo ta blame, yo ta rann responsab opozisyon an ki mete peyi a nan lockdown jounen jodi a la, kote ke tout bagay fèmen. Nou konnen nan tan pase yo la, te gen yon pakèt antrepriz prive ki te fèmen. Pa egzanp, nou gen gwo otèl sa a, m pa konn si se Marriott, gwo otèl sa a ki te fèmen, ki anonse ki ap fèmen pòt li. Enben, 2 jou de sa, nou te wè nan sosyo medya kote ke te gen gwo echèl, kote ke yo t ap retire ansèy yo, mezanmi. Bagay yo rive twò lwen, mezanmi, kote ke a chak biznis ki kite peyi a, a chak ankò yon otèl ki fèmen, se dè milye de moun ki pèdi travay yo, e n ap mande kote sa prale. Ebyen, mouvman sa a, se yon mouvman, pou mwen, k ap koz peyi a pèdi tout resous yo. M byen konprann ke nou ta renmen gouvènman sa a, kote l ye la a, gen anpil moun ki ta renmen ke gouvènman Jovenel la rache mwa yo, ke but at the same time, gen anpil moun la a ki poko, menm yon vè dlo yo pa ka bwè. Paske nou sonje dènyèman, nan Kafou, te gen 2 timoun ki te pèdi lavi yo akoz ke yo ta fè konnen ke timoun yo, yo swaf dlo, menm dlo yo pa ka soti pou yo al chèche yon ti dlo pou yo bwè. So bagay yo ekstrèmman grav. Epi, nou te konnen raple nou nan kèlke semèn de sa, te gen lòt, tankou Western Union ki te di ke y ap stop voye kòb. Gen Delta la aktyèlman la a. Delta pral stop fly, vole avyon an Ayiti. Se di ke peyi a rive nan yon sitiyasyon kote ke p ap genyen ni viza, moun p ap ka jwenn viza, p ap gen avyon. M pa konnen nan tan k ap vini yo, si moun lè w aplike pou viza, oubyen si ke w aplike, tankou m ta di w, pou yon moun, se nan yon lòt kote nan Karayib la w kapab ale, paske aktyèlman la, la structure du pays est boiteuse, paske la, prèske tout bagay fèmen, fèmen, tout bagay sou lak, pa gen anyen. Men, nou kapab, daprè sa anbasad amerikèn ta fè konnen nan website la, yo ta fè konnen ke avèk nòt de près sa a, yo gen yon website pou kontakte, e malgre yo fèmen, ou kapab fè tout aplikasyon nan website sa. Bon, la ankò, gen anpil moun nou konnen ki pa konnen kijan pou al nan konpitè, se peye yo pral peye moun, gen moun ki pa gen aksè a konpitè tou, e gen moun ki gen aksè ki pa tèlman bagay. Men ou konnen process website, li toujou pran tan, li delay. Ebyen, nou pa konnen kote ke si se nan Trump administration an ke order sa a soti, oubyen moun ki in charge of the embassy, you know, wè ke jan peyi a pa gen sekirite, kòmsi moun yo oblije pran desizyon sa a, nou pa konnen si gen yon, nan 1 an, 2 zan, si kapab retounen gen yon anbasad amerikèn ankò, but sa k chita nan Taba ki se yon sèl anbasad la, ebyen, li pral fèmen definitivman, medam e mesye. Ebyen, sa m ta di nou ankò, se pou nou chache moun ki deja fè laplikasyon, se pou nou ta pran kontak avèk moun lè anbasad la fèmen, moun ki gen knowledge nan computer kapab ede nou, forward document, voye ede nou nan afè papye ke nou gen bezwen pou nou voye ale, pou nou chache konnen nan ki dat, lè nou ta aplike, nan ki kote ou rive nan aplikasyon nou. Sa, se moun, si nou pa konn computer, ki kapab ede nou, paske aktyèlman la, bagay yo ekstrèmman grav, medam e mesye, paske si anbasad amerikèn, se li ki provide tout viza, menm lè w ap renouvle viza kounye a, sa fèt, pa egzanp, aktyèlman la, nan Venezuela, gen gwo pwoblèm la nan Venezuela, paske nou konnen gen pwoblèm. politik tou kote moun yo, bagay yo di pou yo pa ka manje, etsetera. Men yo ba w yon chwa kote ke moun yo pa gen anbasad amerikèn ki nan Venezuela, se gen anpil moun se Kolonbya y ale, y al renouvle viza yo. Alò m gen entansyon nan tan k ap vini yo m kwè ke anbasad amerikèn m pa konnen si y ap vin ak pwopozisyon sa a, swa se youn nan kote nan Karayib la moun gen dwa ale, si w ta bezwen aplike pou viza oubyen si w te gentan gen yon petisyon ki deja fèt pou afè rezidans pou fanmi w, petèt se yon bagay konsa paske aktyèlman la pa gen anbasad, ankenn anbasad amerikèn nan lakou Venezuela akoz de tibilans ki genyen nan zafè politik. Anben medam e mesye, se te Patrick Amazan pou Patrick Amazan Entertainment e m ta swete ke nou pataje videyo yo epi konsa tou gen anpil moun k ap kapab aprann, gen moun ki pa menm okouran ke si nouvèl sa ke anbasad amerikèn ap fèmen. Ebyen konsa tou anpil moun kapab konnen ki te fil deja e ki konnen ki step, ki mezi prevantiv yo kapab pran sou zafè aplikasyon yo te mete yo. Men se te Patrick Amazan pou Patrick Amazan Entertainment, medam e mesye. Pase yon bòn jounen. Bye.